Sa w wè a kote sa yo te la deja, yon kou l te ba li deja. Nou aktyèlman nan komin Wozo la, nou rankontre avèk jenòm sa avèk bèl ti pitit sa sou li. E nou retwouve li nan yon gwo difikilte kote manman pitit la li menm li e pa rapò avèk kèk diskisyon li te gen ansanm avèk papa a, rive leve timoun nan wotè tèt li frape l atè. Donk nou pa gen anpil detay sou sa. Nou ap mande mesye a li menm li kapab ban nou plis detay sou sa. Wi, plis detay m ka bay, bonswa, kòman nou ye jis. Mwen menm, non pa m se Jude Gabriel, se jodi a mwen te monte Wozo, mwen te vin pale avèk manman timoun nan pou m te ka jere kèk aktivite bay lekòl pou li. Pou kounye a menm bagay afè nan pale anpil diskisyon, kounye a m gon bagay m di l pou afè kòb lekòl la, m gon bagay nan men l. Kounye a pou vi ke pou m kapab ba l kòb lekòl la, m di l konsa fòk li ban m sa ki nan men l lan pou m ka bay kòb lekòl la. Kounye a menm, pandan m vire pou mwen ale, li pran timoun nan ki te chita sou yon kabann, li pran l, li leve l frape atè. Kounye a la, m te fè pil demonstrasyon mwen menm avèk manman m. Nou te la jis li vini nan dispansè a la, m te ka vin jere kèk bagay pou li pou afè bouch la. E dam sa li menm ki bay timoun nan kou a, ki kote li ye nan moman n ap pale a la kounye a? Nan moman li ap pale a la, li nan gadavi lòt bò a la. Li nan komisarya Wozo a. Komisarya Wozo a la. Paske m te jije ke pou m te fè posiblite pou m te mete l lòt bò a, paske manman m te di, lefètke l leve men sou li ankò, paske l te ba l yon premye kou, manman m te di lefètke depi l leve men sou li ankò, men kisa k ap pase, apre sa li pa t janm pran sa oserye. Li konn abitye leve men sou li deja? Wi, li konn abitye. Ou mèt vini manman. Ou mèt vini pase la. Li konn abitye leve men sou li. Kisa, bay manman an mikwo a. E kisa w ye pou timoun nan? Mwen menm e grann li m ye. Manman papa l? Wi. Kijan w rele? Roseline. E dam ki bay timoun nan kou a, kòman l rele li menm? Chilove li rele. Li rele Chilove? Wi. Èske timoun nan te gon bagay avè l? Èske ou pa ta kapab ba nou egzakteman sitiyasyon an, kijan sa te pase? Non, li pa t gen anyen. Timoun nan pa t gen pwoblèm avè l. Lè a pitit mwen an, li gen yon pwoblèm, kounye a l di an mwen, m gen yon kòb lekòl pou m peye, kay Gérald lekòl, m vin dèyè yon, li gen yon bagay li ba l vann pou l met sou li, kounye a pandansetan l ap pale avè l, konsa, lè m wè sa, m di l anben ann ale. Pandansetan nou prale, kounye a menm kote a, li bap pitit la te chita sou yon kabann menm kote a manzè, li bap, li pran pitit la, li frape l atè, pitit la sot tonbe, tout bouch li, tout dan timoun nan rache. Kounye a menm m pran pitit mwen, m di fò m fè komisarya wè l.